Ok! Demen Vijil. Papa cheri. W ap lage sa nan kwen an pou bawon an. Wi, kote bagay sa yo. M prèske pa ka manyen yo ankò, e pou sa m vann jalou. Sa pa konn vòlè kochon. Ah, e pa kochon n vòlè non. Yè nou te sendika menm jan ak tout sendika. Ok? Ah, mwen. Ki non n ap bay chanm sa? Chanm konbyen? Chanm 7 ou chanm 8? Paske chanm 16 la gentan ranpli deja. Chanm 9 n ap bay. Ok, sa a chanm 9. An kòmansman chanm 9 la, m kòmanse l a 24 milyon dola. An kòmansman chanm 9 la. Men kòman l kòmanse. Men kòman l kòmanse. Konprann? Nou pral kòmanse chanm 9 la. A 24 milyon dola, ok? Afè sa ba ou laplèn. Pa betize a moun ki rich. Mwen m panse kèt, m panse pèpè wi. Sa se kòb bawon Laplèn, kòb gwo lwa li ye. Sa se bawon Laplèn pa gen de lajan, gwo lwa pa gen de lajan, e lajan yon sèl li ye. Konprann? Ah, Letènèl. Kòmanse sa, kòmanse pran sa a 24 milyon dola. M pa fè foulay non. Èske e vre? Ah, ou pa foulay. Ok. Èske nan reyalite a m ye la oswa nan yon rèv? Kòmanse sa a 24 milyon dola. Vivi ou mèt aranje sa ou menm. Mwen pral.